Kounye a m pa nan afè a Gazzman ankò. Kounye a sa pastè, kòman misye rele ankò a? Pastè Job. Kounye a sa pastè Job nan polemik. Ou konprann? Kounye a sa pastè Job. Pastè pou pastè. Kounye a, on lè, m ta montre pastè Job kòman yo preche. On dimanch pastè Job ta rele m mwen menm pou m vin preche nan legliz la pou m ka montre l jan yo preche. Paske mwen menm se pastè Gracia Delva aya. Kounye a, ala ti nonm gen non mesye. M sot nan ti bat kò, orijinal, ti boutèy malta, aya, masisi, tout bagay. Avoka. Avoka, gon lè yo te di m avoka. Kounye a men pastè a pran m li mete m pastè kareman. Legliz chwazi m. Kounye a e legliz, e pa mwen ki chwazi legliz. Sèl non bòkò yo poko ba w. Ou konprann? E legliz ki voye rele m. Kounye a, ou konprann? Pastè Job m ap vini. Yeah. N ap salye marenn. Marenn ki la? Marenn. Pastè Job m ap vini. An atandan Ti Lemwàn, Ti Lemwàn nan, an atandan Ti Lemwàn ap nan kouvez. Pastè Job m ap vini, men an atandan Ti Lemwàn, ou konprann, nan ba ni cheri moun nou pral, Ti Lemwàn pral nan studio madi avè m la. Bon, ba yo pral mennen nèt nan peyi a. E Ti Lemwàn chante tou wi. Nou konn son timoun mwen ye, m pa ka jwe mizik. Mwen m renmen fè mizik a granmoun mwen menm. Mwen menm depi sa timoun mwen, son timoun mwen ye. Kote m ka fè mizik a granmoun? Sèl granmoun m jwe mizik avè l e sèl sè.